Bonjou, bonjou, Bondye beni nou, kòman nou ye fanmi lakay yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, kòman nou leve maten an? E maten avèk menm detèminasyon an, menm devouman an, avèk menm bi a, menm objektif la, mwen vin devan nou maten an pou m kapab salye nou epi envite nou e sonje e se mwa kote ke nou konnen nou menm ki deyò peyi an, nou konn bay lakay etrèn li. Alò, m konnen sa se yon slogan e ki se yon kado. Dabò, lè yon moun pale de etrèn an mwa desanm konsa, ou pale de kado. Alò, m espere ke n ap fè fas avèk lakay, n ap anvizaje lakay, n ap bay lakay kado ke nou konnen li merite. Alò, sa sipoze sòti depi o pwofon kè nou. Nou pa bezwen bay lakay yon kado, e yon bagay k ap dire jodi a demen. E m wè l t ap pi bon si nou te ka fè l an inyon. Ok, paske sikonstans yo vrèman konplike, yo vrèman terib, e lakay ap tann nan men nou. Alò, pwojè devlopman lakay la se chemen an, ok, se chemen an. Alò, m konte sou nou, menm jan nou menm, nou konte sou mwen, lakay konte sou nou tout nèt. E mwen panse ke l ap nòmal pou nou kapab met tèt nou ansanm, e pou nou kapab e mete tout ideyoloji nou ansanm, pou nou kapab bay lakay yon kado ansanm. E nou konnen pi gwo pwoblèm lakay se pwoblèm devlopman. E lè w pale de devlopman, ou wè dlo, ou wè wout, ou wè elektrisite, ou wè pwoblèm anviwònmantal, avèk yon pakèt bann lòt bagay ankò. E timoun yo ki lage de bwa balanse, paran yo pa ka ale avèk yo lekòl oubyen mennen yo lekòl. E si yo malad, yo p ap ka jwenn lopital. E si yo al lopital menm, nou deja konnen e se yon ti makout lajan. Tout sa se responsablite nou tout nèt antanke pitit lakay. Alò mwen menm m pase la pou m kapab di nou, pa bliye, lakay se lakay, se lakay nou sòti, se lakay n ap tounen. E lakay se yon manman nou tout ki se Ayisyen, kit n ap viv nan peyi a oubyen andeyò peyi a, e lakay konte sou tout pitit li yo. Mèsi, se te sèlman yon ti pase, yon vizit doktè, lakay konte sou ou, e pa neglije kòmante pou di nou kòman w ap sipòte lakay, pou di nou kòman w ap bay lakay etrèn li ane oubyen nan mwa desanm sa a, oubyen kòman ke w ap rive jwenn lakay. Ekri nou nan kòmantè pandan ke n ap mande w abòne avèk nou, silvouplè pataje, like, epi ou kapab ekri nou sou WhatsApp tou ki se 8 29 6 62 58 51. Se Mesye Monarch Pierre, fondatè pòtpawòl òganizasyon nasyonal sa a ki se Pwojè Devlopman Lakay. Mèsi anpil, Bondye kontinye beni nou.